Breaking news right now coming out of Weston. That's where an FBI raid is underway at a mansion there. Local 10's Andrew Perez is joining us from Weston. Andrew, what's happening out there? Well, we know the FBI keeping things under wraps, at least right now, but a lot of activity going on at a home here in this gated community. This is the Windmill Reserve in Weston. Let's get you right up to Sky 10, though, for a better look at this investigation. We've been watching for quite some time now as federal agents have been going in and out of this very large home. What specifically they're looking for is still unclear, but records show that this home, it goes back to Walter Ventimiglia. He's a well-known mortgage broker and insurance agent, the president also of Worldwide Capital Lending Group. We actually have a photo of him as well. Haitian authorities believe that he may have funded those people who played an active role in the assassination of Haiti's president, Jovenel Moïse. They say money to fund that plot flowed through his company, but his attorney had been saying that his client actually just brokered a loan to fund a peaceful transfer of power and not what actually transpired. An FBI representative released a statement to us just a short time ago. It says in part, quote, "I can confirm the FBI and HSI are conducting court-ordered law enforcement activity in the vicinity of the area. The affidavit in support of the search warrant has been sealed by the court," going on to say that they can't release many more details right now. We're still working this story. We're working our sources as well. As soon as we have any new information, we'll have it for you right here on Local 10 News. That's the latest, though, in Weston. I'm Andrew Perez. Mesye, mesye! A, toutalè, lè. Mesye, m ap pouse wi, mesye. Mesye, ba yon ti lè, ba yon ti lè, mesye. Ann desann, ann desann, ann desann. N ap di ayibobo pou tout zansèt nou yo. N ap di ayibobo pou pèp ayisyen an. N ap di ayibobo pou prezidan Jovenel Moïse. Nou menm, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Jodi a, de fason senbolik, nou chwazi vin nan pye papa nasyon an ki se Jean Jacques Dessalines. Nou te gen dwa chwazi depoze foto prezidan an nenpòt kote. Nou te gen dwa chwazi mete flè pou prezidan an nenpòt kote. Jodi a nou chwazi pye papa Dessalines pou n depoze flè, pou n depoze foto prezidan an, paske se de moun ki mouri prèske menm jan. Yo te touye Jean Jacques Dessalines paske Jean Jacques Dessalines te vle pou richès peyi a repati, pou tout pitit peyi tè a, pou nou tout ka gen aksè a manje, a kay pou nou rete, avèk lasante, avèk bon jan edikasyon. Kòm Dessalines nan vizyon l, se te wè on Ayiti kote ke se pa sou koulè po w yo detèmine ki chans e ke w ap genyen nan sosyete a. Menm kolon sa yo, menm tchoul sistèm sa yo, yo mete ansanm, yo asasine papa nasyon an. E poutèt sa nou di ayibobo pou Jean Jacques Dessalines. Anpil tan pase, pèp sa nan kalamite, pèp sa ap soufri. Nou pa t janm konprann ke sistèm lan melanje ak tchoul sistèm lan e ke se yo k t ap toupizi nou. Gran achitèk la nan amou li pou peyi a, li voye yon prezidan ki se te Jovenel Moïse. Sistèm, menm sistèm ki te touye Desalin nan, mete avèk tchoul sistèm lan, Mete avèk nèg ki rele tèt yo gwo jounalis ki se machann mikwo yo. Mete avèk moun ki di yo se òganizasyon dwa moun, yo mete tèt yo ansanm, yo asasinen Jovenel Moïse. M vle pèp ayisyen an konprann ke avan moun yo asasinen Jovenel Moïse, yo fè nou rayi Jovenel Moïse. Yo fè Jovenel Moïse pase pou yon mantè. Yo fè l pase pou yon asasen. Kote ke yo akize Jovenel Moïse de tout bagay. Menm fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, ki se zèv moun k ap pale la, Jimmy Cherizier, Barbecue, ki se zèv Andris Siska, ki se zèv Mikanò, ki se zèv Krisla, ki se zèv Junior Lasaline, ki se zèv Mas e Matyas nan Boston, ki se zèv Jouma nan Simon Pele. E m pa menm bezwen site non tout alye nou yo, yo te di se Jovenel Moïse ki kreye G9, jis pou yo te ka sal imaj li, paske yo konnen ke Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa. Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa genyen dlo potab pou l bwè. Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa, pou li genyen bon jan kay pou l rete. Jovenel Moïse t ap goumen pou pèp sa. Se sa k fè l koupe yon ekip kontra malatchong, yon ekip kontra degrenn goch ke tchoul sistèm nan te siyen bay mèt sistèm lan. Yo tiye Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse koupe kontra siwo libanè yo. Yo tiye Jovenel Moïse paske Jovenel Moïse pa janm chwazi antre nan yon dinamik kote ke pou l vann peyi a, ni bay machann mikwo yo, ni bay moun ki di yo se òganizasyon dwa moun, ni bay ti milat santi, ti milat kowonpi ki se responsab tout mizè pèp ayisyen an. E m t ap salye tout G9 yo, m bliye salye Sonsonn ri Senmaten. Jodi a yo te di se Jovenel Moïse ki kreye G9, jis pou yo te kapab detwi imaj li. Jodi a nou rann nou rann nou kont aprè lanmò Jovenel Moïse, se te yon moun ki te renmen Ayiti. Nou rann nou kont aprè Jovenel Moïse se te yon moun ki te gen anpil lanmou pou moun. Paske si l pa t gen anpil lanmou pou moun, ou pa ta ka prezidan de la repiblik, ou woule kò w, ou woule kò w jiskaske w kite sistèm nan touye w. Si Jovenel Moïse te yon asasen, l t ap gentan manje ni sistèm nan, ni tchoul sistèm nan. Se poutèt sa, nou menm k ap pale la, ki se pòt pawòl fòs revolisyonè, G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Nou konnen gen anpil kòb pou asasinen nou tout grenn pa grenn, pa sèlman Barbecue, men se kòb ki mete pou tiye chak grenn nèg ki fè pati de G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Se poutèt sa n ap gade depi nou anonse manifestasyon, nou wè tchoul sistèm lan ki nan tèt lapolis yo, nou wè yo kouri voye cha blende pou vin entimide moun. N ap di nèg yo se pa tout tan plan sa ap ka mache. Paske pèp ki grangou pa jwe. Se pa mwen menm ki pral mennen pèp la al chache manje. Se pa mwen menm, se pa mwen menm ki pral mennen pèp sa al chache manje. Se pa mwen menm ki, se pa mwen menm ki ouvè je pèp sa, ki fè pèp sa wè pa janm gen yon ti nèg tèt grenn ki posede makèt. Se pa mwen menm ki ouvè je pèp sa, ki fè pèp sa wè pa janm gen yon ti nèg tèt grenn ki gen mezon machin. Se pa mwen menm ki ouvè je pèp sa, ki fè pèp sa wè jounen jodi a tout mizè, nan tout labou, nan tout kras n ap plonje yo, se milat santi, se boujwa kowonpi yo ki mete nou la. Se poutèt sa, gen moun k ap di kot revolisyon an. Nou pasyan e nou vle moun yo konnen ke moun ki tiye prezidan Jovenel Moïse yo, nou vle moun sa yo konnen ke la vengeance est un plat qui se mange à froid. Nou tiye prezidan an, ret tann repons. Nou pa prese. N ap kouri di kot revolisyon an pou n kouri pran lari, pou n al fè fo pa, pou nou di se gang, se bandi. Nou pa prese, nou pasyan. Nou pasyan, goumen sa ap long. Paske nèg yo se pa 1 an, e pa 2 zan, e pa 6 mwa, e pa yon mwa yo pran pou yo met peyi a eta l ye la. Piga moun ap mande nou pou n fè revolisyon nan yon mwa, nan 2 mwa. Wi n ap fè revolisyon. Wi nou la pou revolisyon. E pa janm bliye sa pèp la. Depi nou santi nou grangou twòp, nou konn kot manje nou ye al chache manje pou nou manje. Pa janm!